Bonjou, bonswa, tou depan de lè ke ou pral gade videyo sa, nou salye w trè fò dans le nom de Jésus-Christ, li menm ki te aksepte vèse san l a la kwa pou l ban nou rantre lib. Se nan non sa nou salye w maten an. Kite n pataje grenn vèsè sa ansanm avèk ou. Se Jan 14 vèsè premye. Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. Nou kontan pou n antre lakay ou maten an, se yon okazyon lè n twouve l nou santi nou rejwi avèk menm amou, menm kè kontan, menm detèminasyon. Chanèl moman, chanèl tout peyi a, Pitolyan Belizaire, pou n pote tout enfòmasyon k ap fè aktyalite pou ou. Direksyon Jeneral Migrasyon fè yon nòt de près sòti. Tout moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, se pou pran san w pou gade videyo sa de kòmansman jiska finisman. Ou menm ki gen kay, moto, machin, pitit, madanm, elatriye. Videyo sa se pou ou. N ap pran ti poz, n ap tounen touswit. Eso no es comunicación. ¿Ves? Siempre me contestas. Nou retounen, nou retounen, n ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya. Voye je w agoch, w ap wè ti klòch lan, w ap peze l. Epi tounen je w adwat, w ap wè bouton ki make abòne, subscribe, souskri tou, peze l. Retire l sou dezyèm nan, mete l sou premye a, afenke tout videyo nou lage, YouTube kapab voye yon notifikasyon ba ou pou di w ofisyèl la fenk lage yon videyo. E n ap mande ou menm ki se fanatik chanèl zanmi Pitolyan Belizaire Officiel, n ap mande w al abòne avèk chanèl Yo Sezi Officiel. N ap kite link lan nan deskripsyon an pou w kapab al sipòte l. Sou chanèl sa w ap jwenn anpil bèl bagay. Jan nou te di l nan tit videyo a, Komisyon Pèmanan de Defans Sekirite Nasyonal nan Sena a te fè yon gran chita pale an palan de Enrique Garcia, Direksyon Jeneral Imigrasyon. Nòt de près la te fè soti konsènan Ayisyen k ap antre ilegalman nan peyi a. Reyinyon sa te fèt pou yo te chita avèk chofè k ap byaha nan fwontyè yo epi te gen direktè Siflong nan, moun k ap kontwole fwontyè yo, ki te la ositou. Ebyen, se yon fason pou yo kapab kontwole tout Ayisyen. Gen kèlke pwen ki te soti trè sevè e nou te fè yon videyo sou sa deja kote Louis t ap eksplike domèn sa. N ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou afenke ou kapab al gade videyo an pou konprann plis sa ke n ap di. Ta fè konprann Louis avèk nouvo direktè imigrasyon an, yo deside tout bon vre pou pa kite okenn Ayisyen nan tè a. Nou p ap di sèlman Ayisyen ki ilegal, menm si w te legal ou sibi. Paske gen kèk grenn moun ki gen ti papye a nan men yo, ti kanè a, lè yo tcheke pou yo soti oubyen antre, yo tcheke yo reyèlman vre, epi yo pran ti kanè a, yo tou pa ba yo l ankò. Se yon fason lòske ou pa gen kanè a nan men w, ou pa gen paspò ki gen viza, ou p ap kapab retounen rantre an Repiblik Dominikèn ankò. E n ap gade atravè mond lan, nan moman sa la, se sèl Repiblik Dominikèn ki kanpe jan ke l kanpe la kontre Ayisyen. Mesye yo gen nan fin fè tout preparasyon pou yo konstwi miray ke antre Ayiti e Sendomeng. E nou di w sa deja, gentan gen kamera, dwòn ki sou fwontyè a pou enpeche Ayisyen antre an Repiblik Dominikèn. Kisa l te fè sòti anndan nòt de près sa a? Li di li yo pwal enpoze sa menm avèk chofè machin, chofè moto, moun ki gen kay nan tè a. Machin k ap sòti Pedенal oubyen k ap sòti Dabon, k ap antre an Repiblik Dominikèn, k ap pote Ayisyen ilegal. Yo gentan pran yon mezi kontre chofè sa yo. Y ap penalize yo yon multa ki trè chè. Trè chè, paske y ap pote Ayisyen ilegal. Dezyèmman, yo te touche avèk mesye taksi yo k ap fè kontrebann avèk Ayisyen. Yo di ankò, moun sa yo ap penalize trè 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 chè. Yo touche ankò moun ki gen kay k ap lwe Ayisyen kay ki pa legal nan tè a, moun sa yo, y ap rive sou yo. Se yon fason pou yo kapab pou yo kapab desitire tout Ayisyen, tout Ayisyen nan tè a. Yo di si Ayisyen an gentan konnen pa gen machin k ap pote l, li p ap gen enterè pou l vini isit an Repiblik Dominikèn. Si l konnen pa gen moto k ap pote l, li p ap gen enterè pou l vini Sendomeng. E lè l rive Sendomeng, si l pa gen moun k ap lwe l kay, li p ap gen enterè pou l vini. E si lè l konnen l vini ankò, li pa jwenn moun ki pral ba l travay, li p ap gen enterè pou l vini. Ebyen, se faktè sa yo, yo te diskite anndan reyinyon sa, anndan reyinyon sa, pou yo kapab pran dè mezi kontre Ayisyen. Moun k ap bay Ayisyen travay ki pa gen papye, chofè moto k ap pote Ayisyen ki pa gen papye, chofè machin k ap fè kontrebann avèk Ayisyen ki pa gen papye, mèt kay k ap lwe Ayisyen ki pa gen papye, e enplès oubyen faktori k ap mete Ayisyen travay ki pa gen papye. Pral gen yon pwoblèm avèk moun ki travay latè yo, konstriksyon yo. Pou ki rezon? Se pi fò travay di sa yo, se Ayisyen ki fè l. 95 pousan moun ki nan konstriksyon, se Ayisyen. 95 pousan moun k ap travay latè, se Ayisyen. M pa di pou lòt bagay yo. Men, pi devan, bagay lan pral di anpil, anpil pou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, sitou pou sa yo ki gen yon fanmi, epi yonn manman pa gen papye, papa pa gen papye, alevwa pou pitit, bagay lan pral di. Se yon estrateji mesye ap itilize pou yo kapab retire Ayisyen tout bon nan peyi a. Mezanmi, pye kout pran devan, ou menm ki kapab ranje papye w, fè sa. Malgre nou konnen yo te ba l yon ti papye, Louis pa deside pou l kapab renouvle papye travay lan bay nou menm Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Men, Bondye li menm nan amou l, li konnen kisa l gen pou l fè. N ap mande w kounye a menm abòne avèk chanèl la, pataje videyo a pou plis moun kapab rive jwenn li. Nou kwè se tout enfòmasyon sa yo nou te gen pou nou te pote pou ou. Nenpòt sa ki tonbe, n ap fè w konnen. Tchaw! Tchenbe rèd, pa moli.